t ap janm fini. Reyalize ke m te nan manti. Pou lòbèy ak byen materyèl, pou lòbèy vye bagatèl, ou gentan swete m t al nan syèl, san lanmò ka rive. Yeah, m a monte, m a monte, oh. M a monte yon mach rive. Fè monte, fè monte. Hi Barbara! Je tiens bon, hein? Rien de nouveau ma chère. Men kisa k ta pou gentan gen nouvo la a? Ou renmen toujou abiye byen chèlbè, ou a di se ti Masèl. Epi ki pa janm ka konnen quand la femme n'est pas comblée, le monde va trembler. Chak moun ka gen pwoblèm pa yo. Pa janm panse lavi ki ba w do. Ou dwe janbe anpil pa dlo pou ka nan lavi w monte pi wo. Si zòt vle ba koko nan. Ebyen Barbara, Mesye Robert rantre. N a pale, babay. Salut ma chérie. Ma plus belle des roses. Ou anfòm chérie? Que veux-tu que je te dise? Ça va. Mais non. Kè madanm pa m nan pa kontan. Sinon, ou t ap gentan vole nan kòlèt mwen la a. Plòtonnen kò w sou mwen pi rèd tankou de ti jèn ki fèt damou. Mete pye sou tè a tande Robert. Kounye a w ap pale koze ou wè nan sinema. Pale koze w bezwen non monchè. Kòman sa? Je ne comprends pas. Si gon pwoblèm, di m kisa l ye epi n ap chita ansanm kòm de moun sivilize, nou rezoud pwoblèm nan. Dis-moi Rachou, qu'est-ce qui ne va pas? Ou bezwen pou m di w ki pwoblèm ki genyen? Ebyen entelijans ou bezwen plis devlope nan afè konprann pwoblèm fanm. Ah! M wè sa k genyen. Écoute, je vais t'amener en Espagne où je paierai des matadors pour te faire une belle sérénade si plaisante à tes oreilles. N'est-ce pas? Ah, il est génial! Arrête Robert, si tu ne veux pas que je m'énerve. Oh, tu as besoin d'argent? Dis donc, dis donc, tu as besoin d'argent? Ah ben en fait, franchement, si gon ti pwoblèm, pale sa avè mwen, n ap rezoud li la pou la. Mon chou, primera fou. Je ne suis pas ton chou. Epi w ap fout fè m anraje, padon. Oh, Rachel, tande non. Oh, w ap anraje, epi m ap fout dedouble. Dedouble! M a monte, m a monte, oh. M a monte yon mach rive. Fè monte, fè monte, oh. Fè monte yon mach rive. M a monte yon mach rive. Fè monte yon mach rive. Chak moun ka gen pwoblèm pa yo. Pa janm panse lavi ki ba w do. Ou dwe janbe anpil pa dlo pou ka nan lavi w monte pi wo. Si zòt vle ba koko nan do, nan kalkile l toujou fè zewo. Jalou de ou ka pran lòt nivo. Paske w gen. Jalou pou men mwen, hein. Kòman men ou a? Wi. Sa vle di, si se 1 milyon dola m te di w Pamela m te genyen la pou ou pa t ap vini la deja? Of course m t ap gentan la byen bonè, se 1 milyon dola. Gade, ou konn sa k pase Louko, se nan blokis m te pran, ok? What the hell de blokis? Ou pa t ka fout kite lakay ou pi bonè? Oh! A ki moun w ap pale konsa? An se pou sa m vin la a? Gade, m vin la pou pale avè m, pale avè m tande. Hi. Hi. Ou sanble w se Ayisyen wi. Se sa k fè m chwazi abòde w an kreyòl. Ou se Ayisyen? Wi, m se Ayisyen. Kòman w fè konn sa? Lè w se Ayisyen orijinal, ou pa ka pa konn moun ki natif natal. Non pa m se Yassou. E ou menm? Manzè Kapwaz. Anchante, Manzè Kapwaz. Men m wè w ap reflechi depi talè a pandan m ap vin la. Ou sanble w gen yon pwoblèm wi. Mon Dieu, m gen anpil pwoblèm. Well, m t ap panse, Pamela, m sonje w, m t anvi wè w, m gen kèk jou, depi lè w te fout tout afè m deyò yo, bagay sa yo, m pa t kontan, ou voye m al deyò a pou m al jwenn lòt fanm, mwen m vle tounen avè w mwen menm. Gade, met tout afè w deyò paske m pa bezwen w ankò, m fini ansanm avè w, tande. M fini ansanm avè w. Paske w chaje fanm, ou se yon vakabon chaje fanm. Ou plen mazangra, plen mazanza k ap danse nan madigra. Mwen menm m pa nan koze konsa. Mwen menm Pamela, se pa stil pa m. Si se pou sa, Loupo, Toma, chaje fanm vrèman, m p ap ba w manti. Vwala, se poutèt sa m pa ka ansanm avè w. Ou chaje fanm. Mwen menm pil vye bagay sa w gen nan lari an sa, mwen menm pa, se pa mwen menm, se pa stil mwen. E sa fè m vle w ret nan wòl ou, pale zanmi w yo pou mwen. Pale yo! Di yo pa rele m paske m pa p tounen ansanm avèk ou. Fè sa pou mwen tande. Please. Epi lè l fache tan li bèl. Pa manyen m. Gade, bon lòt bagay. Ou konn poukisa m vin la? Kle kay la m bezwen l. Hey! Ou t ap ri m Pamela. Tande, e sou zantray mwen pou w ta fout pase pou w pran kle kay sa. Kay la e pou mwen tou. Menm lè w mete tout afè m deyò a, ou panse e konsa bagay la ap rete? Pou yon moun pa wont mezanmi pou gon bèl fanm kreyòl tankouw poul mete w deyò ah non sa pa bon. Hey! Mezanmi! Amina! Oh, Gaby! Mon chéri! Hey! Mezanmi! Assieds-toi ici, assieds-toi. Merci, ma belle. Oh, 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 ou bèl, wi. Ou konnen, Bondye beni m. De la tête aux pieds. Bondye beni m, wi. Oh là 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 là, m kontan wè w, wi. E ou menm? Nou la, n ap fè efò. Ou konnen se au fur et à mesure. Ti kal pa ti kal, n ap pran le dessus epi pou nou pa nwaye. Poutan m pa wè sa non. Menm ke m pa yon psikològ, men m ka wè ti figi w trè trè pal. E menm si w souri, ofon ou gon chagren k ap neye w. Sa k pase? Pale a zanmi w, pale avè m avan. Ebyen, ou konn bagay yo, ou konn tout sa k te pase. A di m se koze Franck lan non k ap toumante w. Dayè, kote li ye an se plas li. Y a sispann leve zago yo sou fanm. Rann mwen sèvis. Si w pa ka ban m kle kay la, men livre pou mwen, tande. Bon men an verite, m ap vin kraze pòt lakay ou a pou m pran bagay. Paske w kapab, whatever. Whatever, ok, ok, ok. M ap fout kraze pòt lakay ou a. Vagabon abiye m ye. M ap fout kraze kay la, m antre. Ann ale. M pa bezwen konnen. M p ap kite w la. Ann ale, ann ale. Ann ale. Mezanmi. Ann ale, swiv. Lang a dan pa janm pa mòde, epi bagay la te gen dwa fini, paske e pa jodi a moun ansanm, moun separe, men pou sa fini, pou misye fèmen nan prizon an la konsa, m pa kache di w sa fè mal, paske m wè misye fini mal kanmenm. Jan w wè m di w la ma chérie, ou pa lapenn nan anyen, ok, ou pa lakoz nan anyen, ok. Ou anfòm? Èske w anfòm? Yeah, m anfòm. You sure? Drive. Ok. Se kondwi m ap kondwi. Bon apeti, mesdames. Merci. Merci. Il parle avec toi. Non, c'est pas toi, chérie. Avec toi. Ah, regarde. Oh mon Dieu. Jan m wè nèg sa ap gade w la, l ap ba w bag la, wi. Oh oui, merci. Ou pot sitwon an mwen, mèsi anpil. Oh. Men mesye a pito met yon ti kal nan bouch mesye a, wi. Nan bouch fiti mennaj ou, fiti mari w. Non. A met ti kal nan bouch mesye. Non. Se, w sonje m di w se ou l ap fè babay? W sonje m di w ou l ap fè babay, Amina? Welcome, welcome, welcome. Come on in. Have a seat, chita, chita, chita. Bon, kòm ou ka wè, se kay la sa, se kay ou li ye. Mete w alèz, ok, kòm ou ka wè se la m ap viv, mete w alèz, ou konprann, san pwoblèm. Mèsi anpil, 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 anpil. Mèsi anpil, Mesye Biasson. M pa konnen si m pa t rankontre w jodi a la, kisa m t ap fè? Bon, m pa renmen lè w ap di m tout mèsi sa yo. M pa bezwen di tout mèsi sa yo. Si w vle fè m plèzi, jis pa di m mèsi. Ok, m ap fè w plezi, m ap fè sa. M ap fè w plezi. Se sa, se sa. Ma chérie, m te byen kontan wè w wi pou ti moman. Ah la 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 la. Ooh! Mezanmi pou jan m te tris ou fè kè m kontan m tèlman ri. Mwen menm tou ma chérie m kontan wè w. Fò nou repran sa wi. E mèsi paske w te vini nan envitasyon an. Ah e mwen k pou di w mèsi chérie. Ok, m ap rele w. Dakò chérie. Hello. Je suis Loulou, agent immobilier. Je voudrais vous donner ma carte au cas où vous auriez besoin de vendre ou acheter une maison. Ah, ebyen mèsi. M ap gade li. M ka byen bezwen sèvis ou. Et vous, vous vous appelez comment? Amina. Oh, enchanté Amina. Enchanté. C'est un plaisir pour moi de faire la connaissance d'une très belle poupée comme toi. Ou genlè bezwen linèt. Oh, Amina, ou panse m pa wè? Menm si m te avèg, nan gade w gade w, limyè bote w t ap brile zye m e fè m wè wi kounye a. Ebyen, mèsi, mèsi du compliment. Wow. À bientôt, Amina. Merci, au revoir. Wow. Quelle beauté, mon Dieu. Oh là là. Ma chérie, ma chérie, ma chérie. Bon appétit. Merci. Ou wè m chita bò tab la, pa vre? Epi ou pa menm okipe m menm? Sa k pase? Sa w ta vle a Mesye Robert pa disponib ankò. Ou di mwens pou byen presize ou, abitid la ekspire. Oh, men tout sa ki ekspire ka renouvle. Rachel, ma chérie, j'ai rendez-vous d'affaires. Fè vit. Fè vit? Mwen pa konprann. Ale pran manje w. Ale pran ze w, pen w tande pou manje. Oh! Rachel, se yon enjistis ou ap fè m la a. Enjistis? Alò fò m di w, pita pi tris tande. Se sa sèlman m ka di w. M konnen pa gen anyen ki cho ki pa frèt. Se pa fache pou kontwòl ke w ap vin fache. Se pou gen kran pou di vin ale nan chanm nan epi pou montre m ke se toi qui a mon commandant. What? Gade kèk fraz! Gade kèk tiyès mesye! Kisa w di la a? Voye men nan nan chanm nan pou m fè w sispann fè frekan avè m isit la. Ann al nan chanm nan. Comme tu veux. Ale. Kisa? Oh! Antre non, se gade kouzin mwen. Kouzen, konsa menm? Mezanmi gade yon moun. Oh! Mezanmi, yo di m ou gen pwoblèm genlè e pa vre non. Ah! M kontan wè w wi. Mezanmi e mwen k kontan wè w. E kounye a e mwen k pou mache vin wè w lakay ou? Ah kouzin, pa fè sa, m konn al lakay ou. Men m rele w pa reponn. Kòman w fè bagay yo konsa mezanmi? Mezanmi! Chita, chita. Mezanmi, konsa menm? Oh! Ay! Kouzin, m kontan wè w, mezanmi. Ou pa sanble moun ki gen pwoblèm non. Wè. Ou kontan wè m, men mwen pou vin wè w. Kouzin, kòman w ye menm avèk bagay Franck sa a, mezanmi? Kouzen, onètman, m ta renmen nou pale de lòt bagay paske. Oh! Ou nèk leve men sou kouzin mwen, ou di m pou m pale lòt bagay. Oh, manzè Kapwaz. Oh, manzè Kapwaz se kouzin mwen Amina. Hi. Hello. Oh, kouzin, vini non. Manzè Kapwaz. Manzè Kapwaz, se ma kouzin. Kouzin nòmal mwen. Zanmi m, Amina. Se. Enchante kouzin Gerson. Oh. Enchante, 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 enchante. Li kontan wè w. Li kontan wè w. Amina. Ok. E, kouz, m kontan wè w wi. Bon. Kote w jwenn fi sa a? Ki lè w gen fi sa la a? S on moun ki gen pwoblèm epi m resevwa l. Ah, e dat bon. Men ou te di pwoblèm nan regle, men manzè pa sanble yon moun. Si se de manzè ou t ap pale, manzè pa sanble moun pwoblèm li regle non. Non, akoz ou te di m talè a, pa pale nan zafè fanm. So, pa pale nan zafè manzè k ap pase vre non. Ou wè djaz mwen an? Kouzen, kouzen, ou gen lanmou wi. Oh si. Men kouz, m pa kache di w, gen pwoblèm wi men. M poko ka pale. On bon moun wi men. Anpil tèt chaje. Gen ti pwoblèm tou, men gen kè kontan tou. M ka wè sa, m ka wè sa kouzen. Mezanmi kouz, m kontan wè w wi. Mezanmi. E m kontan wè w wi. Mwen menm ki kontan wè w. Mezanmi bon di m sa. Bon men kouzen, ou di m pa tounen sou bagay la, men kalte sipriz sa. E la pou m ta vini pou m ta wè l. M konprann poukisa w pa reponn apèl mwen. Ou konnen, m konnen w se jouda. Kouzen oh. Bon, kouzin, e franchman, men s on bon moun. Bon moun, m konnen. Li gen ti pwoblèm. M ap ede l jere. Ah, ok, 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 ok. Pa pale fò. Non, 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 m p ap pale. Ok, ok, ok. Men kanmenm, m pa kache di w m ap kanpe avè w, paske Franck pa bezwen konnen. Gade. Wi, kouzen. Ok? Ou te pale m anpil vre, wi. Ah, ou son e pale m pale w avè Franck la. M te di w se vakabon. Wi, wi. Wouyy bòn jounen oh Non pa mesye Robert ankò non Map chanje non w Paske non w se Mister 30 segond. Rachel, m pap okipe w. Paske se sa sèlman w kapab bay. M pap okipe w, Rachel. Men si w te di m sa, m ta ba w ti Viagra. M pap okipe w. Mezanmi! Bonjou, goodbye. Bòn jounen, Rachel. Oh! Se pou sekwe pou sekwe Robert, m ap sekwe Robert. Paske m bezwen manje, m pa ka manje. Ma chérie. Mmh. Mwen wè ke w kontan jodi a, sa k pase? Tu trouves? Ah, bien sûr! Oh, se jodi a m leve mwen wè kè m kontan. Ah. Se kòmsi lè nou te fèk rankontre, nou te vin nan kay la, bèl solèy, bèl flè. Yes. Se tankou nan Kanaran, kote lèt ak myèl koule. Waw! Franchman cheri, m kontan wè w konsa. Chak jou m ta renmen wè w konsa. Tande non, lè w nèk sot al travay, ou antre lakay ou, ou jwenn madanm ou ak kè kontan. Se pi bèl vi wi. Cheri. M kontan, yeah, yeah, m kontan Oh my anpil. God. Cheri, may moulen an w ap ban mwen avèk fèy, wi. Li kapab ban m fòs. Epi pa bliye achte boutèy kleren m renmen an. Inèdtan se rans, m ap ba w menm dezèdtan. Rachel! Kiyès mesye sa? Kiyès mesye sa? Mesye nou lwe chanm nan. Kòman? Ou fè kòmsi ti se yon bagay ou pa t konnen. Ou kwè w te konnen w te mete l sou jounal pou moun lwe kay la. Mesye a vini, mwen lwe l li. Men, Rachel, m pa di w se yon fi ki te pou lwe chanm nan? Fi pou lwe chanm? Ki fi sa w ap pale a? Mwen, chanm nan te bezwen li vid, pitit nou ale nan kolèj pou 3 zan. Mesye a bezwen chanm nan pou lwe, mwen lwe l chanm nan. Ki pwoblèm ki genyen si yon gason lwe li? Fwa sa le masculin apprécie pas emporter sur le féminin. Oh, eh, mesye, kòman ou rele? Mwen menm? Yes. Oh, non pa m se Loupo. Loupo? Men, Loupo se lou l siyifi an laten. Gade, tande non, madanm mwen di w ke se pa pou nesesite ke nou lwe chanm nan, right? Hein? Madanm, m panse se sè w wi. Non, eskize m, m panse se te sè w. Oh! Rachel, ou pa di mesye a se mari w mwen ye? Non, avan tou, eskize m, mesye Robert. Robert, men. Yeah. Non m se Robert. Madanm mwen te gentan ba w non? Wi, li te esplike m tout non. Alò, e pa dezòd mwen vin fè la. Ok? Donk, w ap pale de nesesite. Nesesite a, lavi e konsa l ye. Nesesite ou pa janm konnen kote l soti, kote l pa soti. Mwen menm nan nesesite ou wè m pran chanm nan la m lwe l. Men, gon jan nou ka jere sa. Epi m wè w ti jan eksite tou, madam. Lè mari w sot travay, fò w ba l ti diven pou l bwè, pou l rilakse tou. Paske m twouve li yon jan eksite. Eskize, mesye. Eskize m wi. Telefòn nan ap sone. Ban m yon segonn. Alo? Wi cheri. Men manmi m konnen m di w m ap vini baby. Ou bliye non an, se full tank yo rele m wi. Inèdtan, pa inèdtan sa a, pa lontan m ap fout ou menm dezèdtan cheri. Ou pran boutèy mwen an? Enhen. Wi zòtèy ou m ap souse, m ap fè tout bagay. Yeah. Ok baby, m ap vini. M pa konprann non. Tande! Eske vrèman m konnen ou andwa pa gen nesesite pou lwe chanm nan, men mwen menm mwen gen nesesite pou m lwe chanm nan. Byen di, mesye Louko. Wi, mèsi madam, mèsi madam. Donk, w ap pale de fi tou, e ou pa bezwen enkyete w, w ap jwenn yon pakèt fi, paske ti mennaj mwen yo fò. Non, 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 e, ekoute, pa gen afè moun k ap vin la, non, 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 pa gen bagay konsa. Ou lwe chanm nan, dayè, afè ap monte nan foukyè, non, non, pa gen bagay konsa isit la la. Period! Mwen konprann mesye Robert. Bon, m ap deplase. Antouka, e pa dizon sa m te genyen non, madam. Atann pou nou tann. Écoutez, Rachel, viens, viens Rachel, viens, viens. Assieds-toi. Rachel, kounye a nou de m ka pale avè w. M pa konprann anyen. Kote w pa ka avèk mesye sa? Yon nèg k ap fimen, nèg la ap bwè. M pa. Mwen mesye a gen anyen non mwen menm. Tande, m tande mesye a pral vini avèk fi isit la monte desann. Pa gen pwoblèm a sa. Li lwe chanm kay li. Nan kay sa? Pa gen pwoblèm. Ah Rachel, m p ap pran sa nan men w Rachel. M p ap pran sa nan men w. E m mean it, I mean it. M p ap pran sa nan men w. Ah, demen si Dye ve, ou pral wè misye pral vin la. E, l ap pran sèvyèt pase nan senti li, epi sèvyèt li tonbe, epi gwo pilon l menm ap parèt sou ou la nan kay la. Kisa? M p ap tolere sa Rachel! M p ap tolere l! Mwen di w sa! A bon entendeur, salut! Yo, what's going on, man? Yo, I'm talking to you. Yo, Monchè, al bwè nan patiraj ou tande, man. What the heck you say? Al bwè ki bò? Man. Nigga, e nan patiraj mwen ye la, man. Lage m, man, lage m. Misye vin a bouke flè. Yo tou la e simityè li ye? Lage m, wi. M ap rele polis pou ou, wi. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? W ap rele polis? Yeah. Ou p ap menm gentan rele polis. M ap fout koupe tout ponyèt ou la, tout pye w. Ah, monchè, kite sa, kite sa, kite sa. Ou mèt kite sa. W ap di m al bwè nan patiraj mwen, ou pa kote w ye la, man. Ou mèt kite sa. Cool down, man. Cool down. M pa t konn si se te madanm ou. Now you know. Yeah, yeah. Now you know, right? Yeah, I know now, I know now. You know, right? 100% sure, yeah. M p ap fè sa ankò. M p ap fè sa ankò, man. You better not, nigga. M p ap fè sa ankò. You better not. Kote w pral la? M p ap fè sa ankò, man. You better not. Ban m sa. Ah! Depi m wè pwent pye w la ankò, m ap koupe l. M ap fout koupe tou lè de pye w. Oh! Bèl manzè m nan. Bèl manzè. Apa w gentan dòmi? Humm. Ta tann mwen. Humm. Ou ta tann, ou ta tann mwen. Ou frèt. Ah! Ay! Pou jan w ban m manje, pou jan w pran swen m. Sonje m te di aswè a, fò aswè a espesyal. Humm. Tande m. Li frèt. Ay! Ou bezwen pou papi Biasou chofe w. Ah ok ok Klimatizè sa pa nan rans vre non Manman Sa w genyen bèl nègès mwen Kite m kite papi Biasou pran swen de ou Ou ka byen dòmi Bèl ti dyaman Bondye voye ban mwen. Banm chofe w. Humm. Ou al anmède m kote m te ye an. Demare vot! M te di w kite m an repo. Djo! Djo, Digo kote w ye? Tande non, m avèk mari m la, wi m ap rele w aprè. Amina, ban m telefòn nan. Oh oh! Ban m telefòn nan, Amina. Ki telefòn sa m pral ba ou an? Amina, ban m telefòn nan. Ki bagay? Ban m telefòn nan, Amina. Ban m telefòn nan. Oh! Manman! E pa Louna sa? Louna? Oh oh! Se Louna wi manman! E pa l ansent? Priyè a monte gras la desann. Amina, fè manmzèl sòti lakay mwen. Vin non. I hate you bitch. M tande tout sa w t ap di yo. Sa pa deranje. Sa pa deranje ditou. Ah, antouka cheri, jodi a ou genlè pèdi nenpòt 6 nan dwèt la. Men la, goute l. Sa sa vle di? Ebyen, men la. Ou byen a moun konsa? Rachel, Oh, gad yon vòlè!